Bienvenido, el protagonista está aquí. Yo soy Juan. Bonswa tout moun, this is Juan from The Rap Secret, the protagonist. Jodi a la, mwen la ansanm avèk ou pou m kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou de nou menm lè nwa e pou nou kapab fè yon preparasyon nou menm pou nou kapab pran yon lòt level nan lavi nou. Paske se nwa nou ye, nou bezwen ranje sitiyasyon, nou bezwen chanje fason ke nou fonksyone pou nou kapab viv. Moun ki pa konnen kiyès mwen ye, non m se Juan, mwen se ekspè nan marketing. Mwen ansenye Ayisyen kòman pou yo itilize entènèt la pou yo kapab reyalize masif siksè. M bay klas e-commerce, dropshipping, kòman pou vann online, sa w pa bezwen genyen l epi nou bati store a pou ou mete bon jan pwodui, fè bagay ekstraòdinè. Avèk modèl tip de sa yo rele vann online oubyen e-commerce, dropshipping oubyen e-commerce business vann online, modèl e endistri 2021 an, modèl tip design, modèl prezantasyon, prezantasyon an sans branding 2021 an is right now going on within our community. Ou wè kote mwen menm mwen aplike l ansanm avèk tout ekip mwen pou nou kapab chanje fason ke moun fè biznis online. It's all about branding right now. Moun ki pa konnen, jodi a la nou pral fè yon ti revizyon de sa ke nou te fè yè pou nou kapab prepare nou pou lòt faz la ke nou pral antre nan li kounye a la. Ou menm ki poko pataje live la, pataje live la so more people can get something out of this beautiful live and they can change their situation. Paske chak grenn Ayisyen ki chanje lavi l, chak grenn Ayisyen ki rive nan yon level, menm si yo pral vini kont ou demen se vle yo dè touye w, men chak grenn Ayisyen ki chanje, ou santi ke se yon bagay total ke li ye pou tout kominote a, paske kominote a pral gen yon lòt figi demen si Dye vle. Nou menm lè nwa. Anvan ke m ale m al fè yon ti revizyon de sa ke nou gen pou nou pale jodi a la, nou pral fè yon ti revizyon de le passé, de sa k te pase yè e tout an jeneralman. Anvan ke nou pale, m pral fè yon ti rale nen nou, m pral fè yon ti rale zòrèy nou pou nou kapab santi kote ke nou kanpe. Nou menm lè nwa, nou trè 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 rayisans. Nou trè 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 egoyis, epi nou trè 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 jalou. Epi nou gen yon lòt pwoblèm nan nou menm, m pa konnen ki tèm ke m kapab itilize nan li menm. So, nou gen yon pwoblèm ke, look, It's crazy! Menm si m te wè e kòman rele Jackinson rive, Jackinson ap fè yon bagay, Jackinson enspire m oubyen Jackinson ap fè yon bagay la, Jackinson te gentan ap fè l. Mwen menm mwen vini, m oblije dè touye Jackinson. So, moun nwa, nou gen yon pwoblèm antyè, fòk nou chanje l. Se rezon sa ki fè nan majorite moun nwa, e m kapab di w prèske tout ras nwa, nou nan povrete e se yon wont pou l ye mondyalman. Now, se pa blan ki mete nou nan sitiyasyon sa, se nou menm ki mete nou nan sitiyasyon an, paske vrèman vre nou pa vle rekonèt nou. Nou pa vle rekonèt Jak lè Jak fè yon bagay. Nou pa vle rekonèt lè Jozèf ap fè bon bagay. Nou pa vle rekonèt ke se Jozèf ki te fè bèl bagay la. Nou pa vle rekonèt ke se Jozèf ki te ouvri pòt la. Nou pa janm vle rekonèt sa. Nou toujou ap bat pou nou pase fason, nou tout ap chache kalite fason pou nou kapab menm detwi menm Jozèf menm. So, m pral di w kisa k youn nan pi gwo pwoblèm yo. Youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen se paske se nou menm ki te detwi Desalin ankò. M toujou ap panse avèk sa, m di men se bon, Desalin pran endepandans pou nou menm. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm m genyen avèk frè m, sè m ki la a. Youn nan pi gwo pwoblèm ke m genyen ansanm avèk ou. Ou menm ki touye Desalin. Men tout lajounen w ap pale de Desalin. Pero cállate. Sa se yon wont ke li ye. Ou pral panse, look, sa se bagay m aprann nan etid entènasyonal. Se lòt nasyon k ap ansenye m ke se Ayisyen menm ki detwi pwòp moun ki pran endepandans pou yo. Lòt nasyon ap di m konsa, kòman ke sa se yon disgrace ke li ye. Sa se bad li ye. Lè lòt nasyon ap fè m konnen, y ap edike m de istwa peyi m, y ap edike m de kòman nou menm nou detwi len lòt, li fè m mal. Dèfwa m di, mira, yo entiendo, pero yo no, yo nací en Santo Domingo. Wi, dèfwa mwen oblije di sa because se verite, m nací Santo Domingo. Pero claro que sí, que hay que estar claro, verdad? Si o no? Non, definitivman, se yon wont ke li ye. Li fèt vrèman vre. Lè w vini Ozetazini, w ap wè nèg ki te premye fè sa yo rele limyè a, misye te tèlman konn jwenn difikilte lè l ap fè limyè, li pa t fin acheve l nèt. Yo dokimante, yo di sa se nèg ki te premye fè limyè a. Men sa l te fè, men fòmil ke l te itilize, men metòd ke l te aplike, epi men kòman l te vin jwenn rezilta ke l te jwenn pou moman pa l la. Yo dokimante l, epi yo pran l, yo pase l de jenerasyon a jenerasyon, ke, oh my God, se misye ki te fè tèl bagay. Misye te kòmanse limyè a, men sa l te aplike. E si nou ta aplike sa, èske nou pa kapab fè l plis byen? Jiskaske jodi a nou vin genyen sa yo rele Pixel light. Nou gen pixel trè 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 piti akoz de yon nèg ki te fè yon gwo bout bòl limyè. Ou wè li? Sa vle di ke, look, blan li menm li diferan. Blan se, monchè, m toujou panse sa, m di w, m di genlè se blan, m di genlè se Bondye fè blan, E nou menm, m poko fin konnen bagay yo, Bondye m mande w padon pou sa, men bagay yo grav. Bondye m mande w padon pou sa, bagay yo grav, men blan an li menm, genlè se ou menm ki fè l, e Bondye m mande w padon. E may your name be blessed, Jesus Christ, but the thing is, this is crazy for me right now. M pa vle panse avèk sa, but gen diferans, li grav anpil. Dèfwa lè m wè frè m k ap batay antre yo menm, mwen wont paske m gen menm koulè avèk yo. Sa se yon wont ke li ye. Li grav. Èske se manti m fè? Li bad. Lè w ap gade, lè w rive Chicago, tout lajounen len ap detwi lòt. Epi lè w wè black American nan lari a, Black Lives Matter, m wont. M wont pou m wè ke nou menm k ap detwi len lòt tout lajounen nan Chicago, ap lage len lòt atè tout lajounen nan Chicago, n ap touye len lòt pou fanm, n ap touye len lòt pou gason, n ap touye gason pou fanm, oubyen whatever, tout kalite bagay nou menm ki fè l, nou fè anpil gwo zak, gwo grav zak. M ap pale w chak jou Ozetazini gen yon grenn nèg nwa ki mouri pa yon lòt moun nwa. E se yon grav ke li ye, nou pa vle rete twò fon nan sa, nou bezwen chanje sitiyasyon an. Sa m ap fè la ansanm avèk ou an, li rele awareness. Sa vle di konnen tèt ou. N ap fè self awareness. We just wanna know ourselves. Nou bezwen konnen tèt nou pou nou ranje nou. Nou bezwen konn pwoblèm nou. Youn nan pi gwo pwoblèm ke nou gen, nou gen pwoblèm jalou. Ou pa wè majorite moun, mwen menm se premye Ayisyen ki vini avèk dropshipping. Tout lòt Ayisyen pou yo kapab pase, kisa yo te wè yo fè pou yo te kapab pase? Yo te rive nan pozisyon kote ke fòk yo te rive sou mwen. Lè m ap bay klas dropshipping, gen moun ki te di konsa, non piga w al pran klas dropshipping, ban m fè l pou ou. Lè moun yo fin pran website la nan men yo, moun yo pa konn ki kote pou yo login, yo te vin jwenn pwoblèm, kounye a apre sa yo vin bay ti klas. Tout moun se konsa ke yo te vini paske fòk yo pase pye sou ou menm pou yo kapab rive, pou yo kapab pase. Now, here's the thing. Ou poko janm tande anyen ankò. Look, nan kominote pa nou an, nou menm itilize vodou e witchcraft pou nou kapab detwi yon lòt ki te kòmanse yon bagay pou ou. Look, nèg la te kòmanse yon kay. Li pa fini kay la akoz ke li gen dwa gen difikilte oubyen mèt kay la di konsa monchè, m pa tèlman renmen jan w ap fonksyone a, m ap pran yon lòt moun. Li touye lòt moun nan ke mèt kay la pran an. This is grav. E apre, sa se grav ke li ye, nou bezwen chanje sitiyasyon sa yo. Se sa k fè ou wè nou pa ka gen moun rich nan peyi nou. Paske moun pa janm kapab fin rich, nou detwi yo depi nan bout wout. Èske w wè kote m ye a? E pa sèlman Ayisyen non papa, nou menm lè nwa. Lè nwa, tout peyi, tout kwen nèt. E pa sèlman Ayisyen. Ou ta di konsa, oh, se paske yo te nan esklavaj ki fè sa. Manti papa! An nou retounen an Afrik pou n al fè yon kout pye. Nijerya, c'est la même chose. Men poukwa? Men Nijeryen yo pa t, e pa esklav ke yo te ye? E pa an Afrik ke yo t al pran Nijeryen yo pou yo te vin fè yo esklav nan Afrik ankò? Non! It's not that. It is us. We are just, I don't know. But this is crazy. Èske se manti ke m fè? This is crazy. We can change that. It is our mentality. We just like destroying things. Nou pa kapab fè yon ane pou nou pa detwi menm. Nou menm, se konsa ke nou ye menm. Nou pa kapab fè yon ane pou nou pa detwi. In fact, nou tèlman pa kapab fè yon ane san nou pa detwi, nou oblije itilize de anj satanik, ok, pou nou kapab ap detwi vi moun chak ane. And it is very bad. Èske se manti m fè? Konbyen moun ki konnen se verite? Se verite ke m ap pale. It is very bad pou nou menm sou latè. E se sa k fè lè nou rive yon kote, yo gade nou nenpòt kalite fason. Men lè yo gade nou nenpòt kalite fason, piga nou fache non, se verite ke li ye, papa. Nèg la, lè w rive Bahamas, y ap gade w ki nenpòt fason, ou pa ka nan joure byen byen non, e pa Ayiti w ye non, papa. Kite nèg yo an repo, sa se peyi yo, yo p ap kite w vin detwi l menm jan ke w ap detwi lakay ou an, nou pa konprann? Lè w rive Etazini, w ap vin fè tenten ke nèg yo ap bat ou, yo, menm si yo ta ba w yon sèl kout pwen nan tèt, yo lage w atè, yo ranje w paske se pa ameriken ou ye. Se pou w aksepte l wi, paske ou kapab senpleman detwi lakay ou nan peyi w, men ou p ap kapab vin detwi isit. Men lè w rive Chili, w al fè tenten, w al fè sal, w al fè kenenpòt kalite fason, w al detwi lòt moun, w al itilize bagay witchcraft pou kapab vòlè lajan moun, fè de seri de zak malonèt. Lè w rive Chili, yo pa vle wè w ankò. Fòk ou aksepte l wi. Ou dwe aksepte l paske w ap fè tenten. Lè w fè tenten, pou w rete lakay ou fè tenten w. Ok? Se la menm choz lè w rive Brezil e lè w rive Santo Domingo. La menm choz, ou dwe aksepte l, paske se ou menm vrèman vre k ap fè l. Sa, youn nan pi gwo pwoblèm m gen avèk nou menm, nou pa janm vle aksepte pwoblèm nou. E se nou menm ki koz li. Look, peyi w sal, Donald Trump di konsa peyi w sal, ou fache. Ayisyen pran tout lari, oh Donald Trump pa gen, no, e pa tout lari pou pran pou di Donald Trump pa gen dwa. W ap leve lakay ou, W ap soti nan lari ann Ayiti, w ap si w Etazini, w ap pran avyon w al Ayiti. Lè w rive ann Ayiti, w ap al netwaye lari a. Se sa k revanj pou mwen. Se sa k yon chanjman. Kisa yo rele yon bon moun ki, yo gon tèm yo itilize pou sa. Yon bon moun, yon aktivis. Kisa yo rele yon aktivis? Yon aktivis se yon moun ki wè yon pwoblèm ki aksyone over the problem. Ki pran aksyon over the problem. Se sa yon aktivis fè. Yon aktivis pa la pou l fache epi pou l devni yon moun, yon kritik. Yon aktivis pa yon kritik. Moun sa a pa la espesyalman pou l ap gade pwoblèm nan epi pou l ap kritike lòt moun de pwoblèm nan. Yon aktivis wè pwoblèm nan, li leve kanpe l al rezoud pwoblèm nan. Se sa yon aktivis fè. Nan kominote pa m nan, les activistes haïtiens, kisa nou fè? Lè nou wè pwoblèm, nou detwi plis, nou kreye plis pwoblèm. Lè nou kreye plis pwoblèm, nou chache plis moun pou nou bay pote tout pwoblèm sa yo, o se yo menm ki koz pwoblèm sa yo. E rezon vrèman vre ki koz la, I swear to God, moun ki pral di se lòt moun ki aksepte oubyen ki koz pwoblèm sa yo koz la, moun sa yo, yo te nan revandikasyon nan lari, nan detwi a tou. Yo te nan antre anndan shop, nan pran bagay, vòlè, al pote lakay yo tou. Moun sa yo k al kanpe sou radyo ki pral di konsa, oh wi, se gouvènman k des, se gouvènman, it's not gouvènman. E poutan li menm li te la tou, li te nan vòlè nan lari, li te nan fè tout tenten yo. Look, I am tired. I am tired to see my people in this situation. I am tired to see us acting like slaves. No, not like slave. Sometimes like worst animals in the wild. It's very bad. I don't feel happy sometimes to stand in front of someone saying that I am from Haiti. It is very hard, man, for my cousin to tell people that they are from Haiti because people look at us like very bad people, like people who have no sense of living. We don't wanna be acting like this. We just wanna change our situation. Men pou nou kapab chanje sitiyasyon an, nou bezwen rekonèt sitiyasyon an. Nou bezwen konnen koz sitiyasyon an. Nou bezwen konnen pwoblèm sitiyasyon an pou nou kapab rezoud tout pwoblèm e tout bagay ki koz sitiyasyon nan eta sa. Now, li lè li tan pou kapab reveye tèt ou, pou kapab konnen kote w kanpe. Look, sa m ap pale yo la, e pa tout moun k ap kontan l. Pou ki rezon? Verite, lè nwa pa aksepte verite. Se verite ke l ye. Moun nwa pa aksepte verite. Nou menm lè nwa, nou pa janm aksepte verite. Se sa k fè ras sa a, petèt, e pa yon ras k ap rete pou anpil tan paske blan kòmanse ap fè pitit avèk moun nwa, pral gen lòt koulè moun, pral gen, se moun mawon k ap pral plis genyen sou latè. Pi devan, w ap pral wè moun mawon ki pral genyen, moun koulè brown, koulè, ou konprann, se moun sa yo ki pral plis rete sou latè. Ras nwa a, petèt, m pa kwè l ap rete anpil. Paske pral gen anpil melanj e pral gen fè, yo pral fè dè seri de fason pou yo kapab ranje e pou yo kapab ranje ras la. Ras nou gen yon pwoblèm. Se yon ras ki echwe li ye. Ou konprann? So we need to fix this. Nou dwe konnen. Moun tankou mwen menm mwen konnen nou se yon ras ki echwe. Lè w di yon ras ki echwe a, se yon ras ki pèdi, ki confuse, ki totalman echwe. Ki pa menm konnen kote pou l kòmanse, ki pa menm konnen tèt li, ki pa menm renmen tèt li, ki pa menm konfye nan tèt li, e ki pa konfye nan frè l, zanmi l, kouzen l, kouzin l. Now, kijan ke nou kapab ranje sa? Man, it's difficult, man. I don't know. It's difficult. Mwen menm, mwen panse ke si nou chanje mantalite nou, li te kapab fasil, but it's very difficult. Mantalite se yon gwo bagay ke li ye. Menm yon moun ki al konvèti jodi a la, brother pa m, pandan l anndan legliz la, l ap panse a deyò a toujou. It's very difficult. Menm moun ki ap manifeste levanjil Bondye a, moun k ap manifeste levanjil Bondye a, ki vini, ki di li pral chanje mantalite l la, pandan ke l ap manifeste levanjil Bondye a, li santi ke, monchè, m manke yon bagay, man. I should have be out there taking some very good moment with my friends. Ou konprann? Sa vle di ke, look, it's all about, yo, I just don't know. Can we really fix problems in our communities? It's difficult. It's very difficult. Youn nan pi gwo rezon ki fè ke ou pa gen bon doktè nan peyi w, paske nou detwi anpil doktè. Gade jèn ti ayisyen, e vrèman vre ki an Ayiti, ke nou kidnape tout lajounen. Nou se yon ras ki, se yon pwoblèm pou Karayib la e pwoblèm pou Amerik la. Ou konprann? Tout peyi nèt menn ap vize je sou ou. M al nan yon reyinyon dènyèman la, it's very bad. Anpil peyi vize zye yo, di konsa, Haiti is very problematic. Men se youn nan pi gwo pwoblèm pou Sendomeng ke li ye. I went to a meeting, it was very bad. E ansanm avèk Leonel Fernandez te la, and it was very bad. Menm yo pa konnen, nobody knows I'm Haitian. I never tell people I'm Haitian. I'm not gonna say it because I'm looking for opportunity. I wanna live. Ou konprann? So, I sat down, okay, I was listening to people, and it was really, really bad, and to listen what was speaking, guys. We have problems. Our race have problems. We need to fix it. But youn nan pi gwo pwoblèm se ke nou pa janm rive nan pozisyon kote ke nou vle aksepte ke nou gen pwoblèm. Nou pa janm rive nan pozisyon kote ke nou vle aksepte ke nou nan yon sitiyasyon ki grav. Look, brother pa m, nan kominote pa m nan, brother pa m, si m gon biznis la, on nèg gon biznis la, l ap dèdè touye m pou l kapab kenbe biznis pa l grandi. Si m al fè yon kolaborasyon avèk Ayisyen regilyèman, nenpòt kalite fason, nèg sa kapab dè touye w pou biznis lan kapab rete pou kont li. Bruh, ou pa kapab fonksyone nenpòt kalite fason. Vodou, witchcraft, zam, gang, and rayisman. Rayisman sa se nimewo 1. Anndan fanmi yo rayisman ap grandi. Pi gwo rayisman fèt anndan fanmi yo. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm ke moun nwa genyen, espesyalman lè black Ameriken Ozetazini. Black Ameriken pa jwe, man. Yo di konsa, Will Smith di konsa, listen man, I had to forgive. Li di konsa, I had to forgive my family. But the thing is, m te oblije tou ale kite yo dèyè, m pa t janm rele yo. Will Smith di konsa, li te fè anpil tan li pa janm pale avèk papa l, pou ki rezon papa l te tèlman negatif, papa l pa t janm vle l avanse plis wo ke jan l te ye a. Ou tande? Sa vle di se nou menm, se yon wont li ye wi lè m ap gade Will Smith k ap eksplike moun blan kòman li menm, papa l nan kominote pa l la, kòman papa l te fonksyone. Sa se yon wont li ye, paske mwen menm se yon nwa ke m ye tou. Li grav. E pa sèlman Ayisyen m ap pale w, m ap pale w de tout nasyon. M gon zanmi pa m ki rele Steven, misye gon lekòl, misye se kache li kache, misye se Jamayiken, kache li kache lwen de fanmi li, tèlman ke nou menm nou jalou. Li di konsa, piske li menm li rive nan yon pozisyon kote li gen lekòl, li gen bagay sa yo, li di lòt yo ki pa genyen yo, li di lòt yo ap fè vodou. Menm an Jamayik tou, pero diablo, dígame qué es lo que pasa con tu mente, tú tienes que ser el más baboso del mundo, así no. No, hermano, tú tienes que ser el más loco del mundo. No, así no. E, ou gon grenn moun nan fanmi w ki rive rich pou pa kontan, no, ou dè detwi l. Te voy a romper la cabeza por ser tonto, baboso, pariguacho. Así no. Así no, hermanos. Somos hermanos, no somos bestias, hermanos. No, man. No somos animales, somos humanos. Nou gen zòrèy, nou gen je, nou gen nen, nou gen pye. Nou se moun, brother pa m, nou kapab viv kòm moun. Nou se moun. Nou pa vrèman vrè zannimo bèt, nou pa tankou, nou pa viv nan raje, nou se moun. Nou wè kòman moun viv, men poukisa nou viv kòm animal dèfwa? It's bad! Zanmi pa m nan ki rele Steven nan, se yon Jamayiken ke li ye. No, he is not Haitian. No, he's not. He's Jamaican. I'm gonna tell you one thing, my brothers and sisters. It is very crazy. I'm gonna tell you right now, it is very crazy and dangerous in our black community. Pou nou soti nan zòn geto, pou nou fè siksè, pou nou al rete nan zòn geto a. Non! Majorite moun nwa ki fè siksè, lè l fin fè siksè, li kite geto a. Rezon ki fè l kite geto a, menm si l se yon moun geto l te ye tou, menm si l te dandi tou, li di, man, those niggas are dangerous right there, man. When I start driving my car around, they might kill me. The reason is because we know who we are. We just don't want to let others know that we can change if we want to change, man. We will change if we accepted that we are in this situation. So, what are we going to do with this, man? It's very bad. It's very bad. It's a disaster. We know it. It's a crazy thing. Nipsey Hussle, man. Misye rive, misye soti nan zòn geto, misye rive l al mete gwo shop li nan zòn geto kote l te rete, misye al bat pou l ede kominote a. La yo touye l. Pero tú tienes que ser el más boboso, eh. Gen yon level ke ou ye, kote ou soti ou pa ale la, brother pa m. Gen yon level ke ou ye, kote ou soti, moun ke ou te konnen nan tèl zòn, ou pa mache san sekirite bò kote yo, brother. Gen de level ke ou ye, ou pa mache nenpòt fason ankò, brother. Paske menm moun pa w la, se li menm k ap detwi w. Ou vin ede l, ou pote solisyon pou li. Li pa t gon sipèmakèt nan zòn nan. Ou pote yon sipèmakèt nan zòn nan. Li kòmanse ap simen poud. Li kòmanse ap fè jikjak pou l chache yon fason pou l detwi w. Sa vle di ou pa dwe nan level la. Ou pote solisyon pou li, men ou pa dwe nan level la. Timoun nan ale lekòl pou l devni yon doktè ki kapab ede lavi w demen si Dye vle. Se li menm ou fè l fou. Pou ki rezon? Paske li pa dwe nan level la. Timoun nan al bat pou l devni yon enjenyè, ou fè l fou ankò. Kounye a la malè, gen tranblemanndetè, kay ou tonbe, w ap bay gouvènman an pote tout chay yo. Pa bliye ke nou koz anpil pwoblèm nan lavi nou. Nou menm se nou menm ki pwoblèm pa nou, se nou menm ki kreye pwoblèm nou, e se yon pwoblèm ke li ye lè nou kreye pwoblèm pou pwòp tèt pa nou. Paske nou pap janm kapab rekonèt pwoblèm nan. Paske se nou menm ki kreye l. Piske se nou menm ki pwoblèm nan, nou pa kapab wè l. Bourik pa janm wè anba vant yo. Gon ti granmoun ki te di m sa, ti granmoun nan di konsa, you know what man? Li di, bourik pa janm wè anba vant li. Li di kenenpòt moun ki vin kote w, li di w ke ou gon pwoblèm, koute l avèk anpil atansyon kèk wa aprann. On ti granmoun ki di m sa wi, ti granmoun sa soti Okap Ayisyen. Li di ti gason pa m, m ap di w on bagay. Li di ou wè bourik pa janm konnen ki, li pa janm konnen anba vant li, li pa kapab wè anba vant li. Li di konsa, ou konn pou ki rezon? Li di paske li difisil pou l wè anba vant li, li pa fasil. Li di m pral di w bagay. Li di kenenpòt moun ki vin kote w ki di konsa, hey, figi w kwochi. Li di piga w joure avèk moun nan. Figi w gen dwa kwochi paske w pa kapab wè figi w. Èske w kapab rete konsa ou gade figi w? Non, ou pa kapab. Si moun nan di w konsa ou gon tras tenten nan figi w la, èske w kapab, si w pa gon glas devan w, ou pa kapab wè l bwòdè pa m? Ebyen, dèfwa you need to listen. But we don't know that we create our problem. Se nou menm ki kreye pwòp pwoblèm nou. Li fasil pou te kapab retire de seri de pwoblèm, but we are the problems. I'm gonna tell you one thing ou pral sezi. An nou di konsa, oh, Mister One, e kidnapping an Ayiti, ki solisyon te kapab genyen? Li fasil pou l te kapab elimine. An nou fon ti pale, li fasil pou kidnapping te kapab elimine. Nan chak katye popilè, nou t ap mete yon polis estasyon, e pa vre? Nou t ap mete yon polis estasyon nan chak zòn. Tout nèg byen anske avèk zam. Silvouplè, lè kenbe yon kidnapè tou, nou dwe touye l piblikman. So te konsa l t ap ye, nou t ap fè yon bagay konsa, men piske Kidnapping soti antre nan nou menm nan menm, se menm polis, nan tout nèg yo nèt. Se nou menm ki pwoblèm nan. Kounye a li pa ka ranje paske pwoblèm nan la. Ou pa konnen pwoblèm nan. Ou pa sonje bourik pa kapab bwè anba vant li. Pwoblèm nan la. Men ou pa kapab twouve pwoblèm nan. Li difisil a rezoud. Paske pwoblèm nan se nou menm menm ki pwoblèm nan. Se la pwoblèm nan ye. Pwoblèm nan anndan la, li pa kapab rezoud. Men li fasil a rezoud si n te konnen. Si n te vle tou. Li t ap rezoud. Li pa fasil kounye a la. Paske nou pa rekonèt vrèman vre ke se nou menm ki pwoblèm nan. It's very difficult. Moun ki pa konnen kiyès mwen ye, non m se Ron, mwen se ekspè nan marketing. Mwen toujou touche de sijè pou m kapab devlope nou. Paske tout moun vle fè siksè, but the thing is, ou pa janm rekonèt tèt ou vrèman vre. Ou pa menm konnen kote w kanpe ou vle fè siksè. So, kisa m fè? M toujou fè etid pèsonèl devlopman. Se yon fason pou m kapab fè w wè de seri de bagay ke w pa t ko janm wè. Pou w kapab dekouvri de seri de level nan lavi w ke w pa t ko janm dekouvri. An nou pale de bon sans avèk tout sa yo rele wisdom an anglè a. Now, sa se yon bagay, se yon egzèsis ke li ye. So, se lè w wè yon lòt moun ap egzèse l, kounye a la ou pral di, oh my God, m retwouve m nan misye. Konbyen moun ki retwouve yo la kounye a la? Now, ou gen dwa pa kontan ansanm avèk mwen paske m ap pale verite. Verite pa gou, li boule, li difisil anpil. And I'm gonna tell you, rezon ki fè m pale yo, se paske m konnen yo boule, menm nou p ap aksepte l, but fòk nou tande l. Majorite moun pa vle pale verite. Gen moun ki konnen l, yo pa vle pou touye yo si y al pale verite. But fòk yon moun pale l, e pa vre? So, in fact, I love you. Si w wè m vin kanpe devan w la, m ap di w verite de nou menm, sa vle di gen yon love ki la, gen yon pasyon ki la, gen yon bagay ki vle pale. Now, if I told you that it is possible for you, ou menm, m pa kapab chanje yon milyon moun, m pa kapab chanje tout Ayisyen sou latè, but m kapab di w it is possible for you to become whoever that you want, to change your life. Si m ta kanpe devan w la, m di w konsa, it is possible. Li posib pou devni moun ke w vle a, pou kapab reyalize sa w vle nan lavi a. If I came to you and tell you that right now, si m te vini kounye a la, m di w sa kounye a la, èske w t ap believe mwen? Ou gen dwa believe mwen oubyen ou pa t believe mwen. Pa bliye ke youn nan pi gwo pwoblèm se ke ou pa leve nan bagay sa yo. Ou pa leve nan bagay kote moun fè superación personal, yon bagay konsa yo di an kreyòl tou. Nou pa leve nan yon kominote kote ke nou jwenn moun k ap fè superación personal, nou pa jwenn moun ki nan laj jèn ki fè siksè. Majorite moun ki fè siksè se fòk li nan karantèn, senkantèn, swasantèn, swasanndizyèm ane li nan kominote pa nou an. Now, Donk, si m ta vini m di w konsa mwen gen 24 ans, mwen se yon jèn, à l'âge de 24 ans, I become successful doing something. And I believe that you can do it too. But the thing is, m toujou mete sa yo rele yon disclaimer. Kisa yo rele disclaimer a? Se kote m di w konsa, listen, hey, mwen menm Mister One, mwen fè siksè, rezon ki fè m fè siksè, se paske m fè sa m dwe fè pou m fè siksè. Now, m ap pale w de sa yo rele responsablite pèsonèl. Responsablite pèsonèl la, se tankou Mister One di konsa, monchè, m gon ti bebe, m ba l lèt, li grandi. M di w rezon ki fè l grandi se paske m ba li lèt. Ou tande sa m di w la? M gon ti bebe, m ba l lèt, li grandi. Rezon ki fè ti bebe m nan grandi a se paske m ba li lèt. E pa vre? Now, m ba w rezon an. Now, ou gon ti bebe tou. Kòman ke ou kapab fè ti bebe w la grandi? Kisa ou dwe fè menm? Ou ba li lèt. Now, kòman ou fè pral konnen ke ou dwe ba li lèt? Paske ou tande moun ki gen ti bebe grandi deja, ki di ke yo ba li lèt. Èske ou wè ki tip de lèt ke li ye? Se konsa ou chache enfòmasyon, ou chache konnen, ou vin dekouvri kòman pou fè siksè. Now, ou vin wè siksè a mande fòk ou bay ti bebe a lèt pou l grandi. E a vre? Now, sa a rele yon sans de responsabilite pèsonèl. Ou gen yon bagay ke ou pral aplike ke ou potko janm aplike nan lavi w. Li rele disiplin. Now, ou pa kapab leve pou pa bay pitit. Pitit la ap kriye pou pa ba li tete. Si w gen disiplin, ou deja konnen ke, hey, man, fòk mwen bay timoun nan tete chak 2 zèdtan. Oubyen chak 2 zèdtan m ba timoun nan lèt. Konprann? Pou timoun nan kapab grandi. Sa rele disiplin. Ou konnen rezon ki fè mwen kanpe m di konsa chak 2 zèdtan, se paske mwen menm m kòmanse ap disipline tèt mwen. M ap chanje sitiyasyon m. M panse chak moun ki fè pitit nan lavi, nou ta dwe gen yon sans de responsabilite, yon sans de disiplin. Ou ta dwe vin plis bon nan lavi. Depi w gen pitit, ou ta dwe gen yon lòt tip de vi. Eksperyans yo chanje, mantalite a chanje, disiplin yo kòmanse ap aplike si w fè sa w dwe fè. Unless ou se yon manman krab. 305 846 96 46, se nimewo telefòn mwen. Mwen bati store pou moun, mete bon jan pwodui nan yo, m kenbe men w jiskaske w kòmanse fè lajan. Les noirs. Moun nwa, kòman nou fonksyone vrèman vre? Nou fonksyone kòm krab tou. Lè yo mete yon krab, an nou mete 10 krab anndan yon bokit. Ou pa wè chak fwa youn ap bat pou l moute, lè l rive anlè, gen yon lòt ki rale li lage l atè. E wi, e wi, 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 m wè l bon, mwen menm m eksperimante l. In fact, m tèlman eksperimante bagay sa, m te konn fache avèk krab yo ki anba yo. E gon lè m te gen yon bokit krab, e m gen yon bokit krab, bagay serye m ap pale w, e pa bagay manti. E pa tankou pawòl m ap fè. Bokit krab, mete krab nan li, epi gon krab k ap bat pou l moute, because I love, m renmen bagay ki gen vi, ou konprann? E li fè m mal tou pou m ap touye yon bèt ki gen vi. Li fè m mal lè moun touye poul, li fè m mal lè moun touye kabrit, li fè m mal lè moun touye kenenpòt bèt, even krab la. It's a crime pou wè yon moun pran yon krab tou vivan pou l mete l bouyi. Èske se manti m fè? It's a crime. Pou mwen menm, it's very bad. M konn ap mete krab yo, m mete krab yo, m di nenpòt sa k soti a m ap kite l ale. But sa k anba yo pa janm kite krab soti, man. So, this is a problem. We have this in that community. Èske sa vle di nou gen pwoblèm konsa nan kominote pa nou an? But nou kapab chanje l si nou vle. Si nou vle, nou kapab chanje l. But the thing is, anpil fwa nou pa vle chanje l. Now, what about you change your situation and build a better version of yourself tomorrow? Non m se Juan and my goal is to teach you your way to success. And rèv mwen se pou m bati biznis ou an pou ou, bati yon brand, mete bon jan pwodui nan li, ou pa bezwen gen pwodui yo fizikman, epi de la n ap kenbe men w jiskaske w kòmanse ap fè bon jan lajan nan domèn nan. Mwen se yon jèn, m ap viv nan yon bèl penthouse nan downtown Miami, ou kapab wè, se vi sa ke m ap viv, e mwen gen 3 zan depi m ap viv la, it's a beautiful lifestyle, mwen gen 24 an, depi a laj de 23 zan m la, e 21 an, depi a laj de 21 an ke m la, so, I live a very very beautiful lifestyle nan zòn sa, m renmen zòn sa, paske, look, li bèl, li enspiran, w ap gade de seri de bèl building nan zòn nan, it's nothing else but greatness, so, m ta renmen pou ou menm ou rive nan pozisyon kote ke ou kapab viv yon vi konsa tou. But, lè w fenk kòmanse ou pa kapab viv yon vi konsa. Paske le commencement c'est toujours le commencement. Ah, le commencement c'est le commencement, ou dwa kòmanse a zewo. Wi, ou dwe kòmanse a zewo paske le commencement c'est le commencement. Si le commencement c'est le commencement, sa vle di ke ou pral kòmanse a zewo. Now, lè w kòmanse a zewo, sa vle di ou pral kòmanse fè yon bagay ke w potko janm fè deja. Ou bezwen sa yo rele eksperyans nan li. Now, nou toujou pale de eksperimantasyon. Eksperimantasyon an, kisa l ye? Se kote ke ou pral jwenn ansanm avèk des obstacles, difikilte e pwoblèm pou w kapab rezoud yo. Ou wè sa m di w la? Now, ou pral rive nan yon pozisyon kote ke ou tèlman konn kòman pou rezoud pwoblèm bagay sa yo, pwoblèm pa pwoblèm pou ou ankò, difikilte pa difikilte pou ou ankò, obstak pa obstak pou ou ankò. Kounye a la tout bagay fasil pou ou, se lè sa ke ou pral nan wout vrèman vre pou masiv siksè. Se sa k fè moun fè siksè. Majorite moun k ap bati store pou ou, kisa yo fè pou ou? Yo bati yon store yo ba ou l. Mwen menm mwen edike w, mwen prepare w. Paske I swear to God, san preparasyon ou pa kapab pase yon egzamen. Nenpòt moun ki kapab kanpe la ansanm avèk mwen la, ou mèt demanti m si w vle. San okenn preparasyon, ou pa kapab fasilman pase yon egzamen. Ou dwa prepare e ou dwe gen sa yo rele yon baz osi. An nou pale de kòman ke yon enjenyè bati yon building. Premye bagay ke li fè, li pa moute anlè a l al fè dènye etaj nan building nan non, li kòmanse a zewo. Pou ki rezon ou dwa kòmanse a zewo, nèspa? Paske ou bezwen bati sa yo rele yon fondasyon, yon baz. Pou ki rezon ou bezwen yon baz? Paske ou bezwen yon baz paske ou konnen ke li pral pote chay. Now, li depan konbyen de chay ke li pral pote. Now, li gen dwa pote 25 etaj, si se 25 etaj, enjenyè a pral fè kalkil li, l ap bezwen konnen ke nan tè sa a, how thick it is and how strong it is, pou l kapab kenbe 25 etaj, e konbyen pye ke kay sa ap bezwen, ok, pou l kapab rive nan pozisyon kote l kapab kenbe nonb de etaj sa yo. And guess what, guys, se menm jan ke ou menm, lè w vin aprann nan men m, mwen fè yon preparasyon nan ou menm konsa. Yon preparasyon espesyal e serye, yon preparasyon ekstraòdinè. Kòman ke preparasyon sa fèt? Nou fè yon preparasyon, nou prepare w, nou ansenye w kòman modèl endistri dropshipping nan fonksyone. Nou make sure ke nou bati store a pou ou, mete de bon jan pwodui according to the recherche du marché. Epi de la, nou pwograme website ou an pou l fè travay ou an tankou se dlo k ap pati. Si m te kapab montre w aktyèlman la, m gen youn nan elèv mwen yo, e misye pa janm pa voye email ban mwen. Kite m ale sou Gmail pou m kapab gade, e si m te gentan gade sa la. M ta al montre w, misye pa janm pa voye email ban mwen. Misye tèlman voye email ban mwen, e it's crazy, this guy send me a lot of email. E 305 846 96 46, se nimewo telefòn mwen, si w ta renmen, e 305 846 96 46, se nimewo telefòn mwen. Wè, maten an la, sa se youn nan elèv mwen yo. M montre w kòman pou w kapab pwograme website ou. E gade, kòman w kapab pwograme website. Gade misye, maten an la, misye gentan voye email ban mwen. Konprann, nèg sa yo pa egare. Konprann, nèg sa yo pa egare. Li gentan voye email li ban mwen avèk deal. O, rekòmandasyon, pwodui rekòmandasyon. Sa se otomasyon k ap fèt. Misye mete biznis li sou otomasyon antyèman. Kote ke biznis li ap kominike ansanm avèk mwen paske m edike l kòman pou l kapab fè biznis nòmal. Sa vle di website ou an ap kominike ansanm avèk kliyan yo. Lè kliyan yo vini sou website la, depi yo te vini yon sèl grenn fwa nan yon jou, kliyan sa yo ap tou kole nan website ou an. Nenpòt lè, w ap toujou kapab fè sa yo rele email marketing, text marketing, e tout kalite fason ke ou kapab target yo. Nimewo telefòn mwen se 305 846 96 46, 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m. Rele m, m ap bati yon store pou ou, mete bon jan pwodui nan li, epi m ap kenbe men w jiskaske ou kòmanse fè lajan nan domèn nan. If you wanna be successful, it's not going to happen overnight, my brothers and sisters. Pa okipe moun k ap al di w success happen overnight. Success doesn't happen overnight, my brothers and sisters. It doesn't take a minute for you to be successful. It doesn't take a day, it doesn't take a week. It takes months and it takes years for you to be successful. So, moun ki reyalize siksè se moun ki fokis nan yon bagay pou yon long tan e l ap fè l byen. Pandan ke ou fokis nan bagay la, ou make sure ke ou fokis an byen pou w kapab soti byen nan li menm. Now, ou reyalize siksè se lè ou kontinye ap fè yon bagay menm si ke ou jwenn difikilte ki totalman difisil a rezoud. Ok? Se lè sa ke ou reyalize siksè. Se sa k fè yo rele siksè, siksè a menm. Se paske se apre tout pwoblèm ke ou gon delivrans ke ou resevwa. Se sa k fè siksè, siksè. Ebyen jodi a se jou pa w la. Se jou pa w la pou kòmanse. Kòmanse avèk mwen, rele m nan 305 846 96 46. I will be very happy pou m kapab chanje sitiyasyon w, kenbe men w, ansenye w teknik, ansenye w estrateji e de metòd ki kapab fè w fè masif siksè. Non m se Juan and I am your brother. Now, si m te fè live sa la jodi a la, li te afekte w paske m t ap pale de seri de bagay, petèt ou te santi w afekte. Oh, misye petèt, misye ap di de seri de bagay la men ki afekte m, misye sou moun, misye eklere. Si w te santi sa, I am sorry. Sa m ap fè a li rele awareness. Don't get mad. We need to know ourselves. We need to know our problems. We need to know our situations. And in order for us to solve those problems, we need to know the causes. Jodi a se jou pa nou pou nou konnen yo, pou nou chache konnen ki koz yo e ki solisyon ke n kapab pote. Now, it's your turn, my brothers and sisters, to go think, sit down and think about how can you solve your problem. 2021 pral plis mal, majorite moun ki gen de seri de travay y ap pral fèmen. Majorite moun ki gen de seri de kay pral pèdi kay. 2021 pa pral bèl pou anpil moun ki Etazini as well as Canada. Now, it's time for you to think differently. How many ways you making money right now? Èske se yon sèl source d'income ke ou genyen, oubyen èske ou gen de source de income? Now is the time for you to get yourself together and prepare for the next shift. Now is the time for you to put yourself in a position where you can level up. Now is the time for you to get yourself ready for the next move in life. It's time for you to change your way of living. It's time for you to build a next version of yourself. It's time for you to recognize yourself. It's time for you to change your life. Non m se Juan, e rèv pa m nan, se pou m chanje sitiyasyon w e m ede w kòman ke ou kapab vin devni yon lòt tip de moun demen si Dye vle. E rèv pa m nan se pou m bati yon store pou ou online. Ou pa bezwen gen pwodui yo, senpleman ou bezwen genyen sa yo rele yon bon jan website, yon bon jan prezantasyon, e ou bezwen sa yo rele yon branded website. This is nothing else but greatness. Just call me at 888-595-4446 or 305 305 846 96 46. 305 846 96 46. Nimewo a anba la. You can call me at this number. I would be very happy to speak with you. And guess what? M pa menm jan avèk lòt Ayisyen yo. Depi yo fin fè yon bagay pou ou, ou pa tande yo ankò. Ou menm Ayisyen ki ap viv nan peyi serye, m pa kwè w pa t ap gen lespri konsa. Si ke ou ap viv nan peyi serye, w al pran sèvis nan men moun ki ap viv nan peyi ki pa serye, kòman w ap fè fonksyone? Ou p ap kapab fonksyone. Imajine w yon moun, hein, yon moun, gon patnè ki rele Diverson, m site non l, I do it. Li voye lajan ba yon moun ki nan Sendomeng ki ap fè de seri de bagay, bagay sa yo. Men, misye pèdi lajan, moun nan bloke l toupatou nan tout kwen. So, imajine w ke ou pèdi yon lajan konsa, ki kote w ap prale menm? E, ki kote w ap prale? Nan ti peyi tankou Sendomeng, Ayiti, de seri de peyi ki pòv, w ap voye lajan bay de seri de moun pou y al fè website pou ou, fè tenten ba ou. Now, ou pèdi l. E si ke ou pran sèvis nan men yon moun ki Ozetazini, kòman ke w ap jere lajan sa? Ou kapab rele bank ou, oubyen ou kapab rive nan yon pozisyon kote w di konsa, listen, you know what, man? E, you know what? E, whatever it is, m ap al tèl bagay, m ap al tèl bagay. Paske w ap viv nan peyi serye. Lè w ap viv nan peyi serye, ou pran biznis, sèvis, whatever nan peyi serye. Paske la gen lwa, la gen respè, la pa gen fasilman kote moun kapab fè de seri de tenten. Ouvri zye w pou w kapab fonksyone avèk bon sans. Ouvri zye w pou w kapab fonksyone avèk vi ekstraòdinè. Li lè li tan pou met tèt ou sou zepòl ou pou pran aksyon avèk tout kè w e avèk tout pasyon w. Ou p ap kapab reyalize siksè nenpòt kalite fason. Now, li lè li tan pou w kapab chanje fason ke w viv, li lè li tan pou w pran aksyon tout bon vre. Non m se Juan e rèv pa m nan, se pou m ansenye w kòman pou w kapab reyalize masif siksè nan lavi. And guess what? If you never knew who I am, non m se Juan and I wanna help you to get started. M pa la pou m al fè w fè milyon dola, m la pou m ede w kòmanse pou w pase nan wout pou ou menm al fè tèt ou fè milyon dola. I cannot make you make million dollars, my brothers. I cannot claim that. This is illegal. Se yon bagay ki t ap ilegal pou m fè w fè milyon dola. M pa kapab reklame ke m kapab fè w fè milyon dola, men m kapab reklame pou m mete w nan wout la. Now, mete w nan wout la, kounye a la ou pral itilize responsablite w, disiplin ou, ou pral itilize fòs ou, konesans ou, ou pral itilize de seri de bagay pou w kapab reyalize siksè. Now, konesans e fòs, entelijans, m la pou m booste yo. Pou ki rezon? M se mentor ou, m se coach ou, epi m dwe gen tan pou ou, m dwe fokis nan ou menm pou w kapab avanse. Met gason sou ou, moute nan www.thewebsecret.com, si se yon elèv ou ye, ou kapab ale nan calendar nou an, epi w, menm kote a ou di konsa, monchè m ta renmen pran yon tan avèk Mister One, ou pran yon tan epi w di Mister One m ap bezwen yon one on one with you. M bezwen motivasyon, m bezwen enspirasyon, m bezwen enfliyans, epi m bezwen pouvwa de sa yo rele ankourajman pou m kapab reyalize siksè. Come and learn from me and I will get you to the place where you want to get in life. So, let's do it, guys. Thank you so much. I really love you. Have a wonderful day. And it was a pleasure to be there with you guys. Just very happy, man. Thanks God. May the name of Jesus Christ be blessed today. May the name of Prophet Muhammad, peace be upon him, today, right now, as we're speaking. Alhamdulillah. Guys, kenbe la pa lage, se te yon plezi. Mèsi anpil, I love you. And guess what? Si w poko achte youn nan liv mwen yo, mwen menm se premye moun sou latè ki ekri yon liv sou TikTok. Mwen menm se premye moun, e, nan, m ta pral di, mwen menm se premye moun ki gen yon magazin sou latè. Actually, ou kapab ale nan www.thewebsecret.com, ou kapab achte magazin The Web Secret la. E, it is a very great magazine, guys. It's all about digitalizasyon e tou sa. Bagay ekstraòdinè, e pa tankou w al achte vye liv de seri de moun, e pa menm yo menm ki ekri l, se lòt moun ki ekri yo pou yo a, non. Ou menm ou vini, sa, tout sa anndan sa se Mister One ki ekri l. M pa bay moun ekri liv pou mwen. In fact, m gen Wagner, m di Wagner, fòk nou tradui de seri de liv an pòtigè. Nou poko janm gen tan pou nou kapab tradui tout liv yo nèt an pòtigè, men nou kòmanse fè kèlke ti travay. Men, tradiksyon an pa gen pwoblèm. Men ekri a se mwen menm ki ekri l. Sa li menm, liv sa gen 194 paj. 194 paj, sa se mwen menm ki ekri l. M pa bay lòt moun ekri l pou mwen. I have the power to write. Thanks God, because God made me like that. Alright? So, m ta renmen rive nan pozisyon kote ke ou menm, ou prepare lavi w pou kapab chanje sitiyasyon w. Nou gen liv sou email marketing, so you can learn how to do email marketing and target people and make so much money. Connect and turn your visitors into buyers. Now it's time for you to get started, man. Let's make things happen. Just, let's create millionaires, okay? Let's do that. Let's create that mentality. A mentality. a million dollar mentality. Let's just create it. Kisa yon moun dwe fè pou l kapab gen yon mantalite milyon dola? Just panse kòman nèg ki gen milyon. Kisa nèg ki gen milyon yo fè? Yo fè biznis. Oh, pero diablo, ki tip de biz? Yo gon bagay ke yo vann. Ok, yo gon bagay ke yo vann. Ok, sa vle di yon nèg kapab gon yon bagay ke li vann, depi l vann li a yon grenn moun li fè yon 20 dola, sa kapab fè l milyon dola? Wi, sa kapab fè l fè milyon dola si l vann li a plizyè nonb de moun. Nou rele sa nan biznis volume. Now, oh, Mister One, that can happen. But Mister One, sa ap mande pou m gon 100 000 moun, wi. 100 000 moun se yon gwo pwoblèm li ye? No, li pa yon gwo pwoblèm, but Mister One, kote m pral jwenn moun sa yo? Ou gen entènèt la, dijitalizasyon sa w panse. Ou konprann? Ou ka ale ou target moun nan Facebook, Google, Instagram, YouTube. Ou ka target moun tout kalite fason pou vann yo yon pwodui. No, nou gen aksè a dè bilyon de moun. Bilyon de moun. Let me use it again. Bilyon de moun. That's a lot of millions. M ap pale w de 999.9 milyon moun sou latè ap itilize entènèt la prèske chak jou. So we have access to those people, man. 100 000 sèlman pa ka deranje. Li pa menm 10% menm. Pou moun k ap itilize entènèt la, menm 10% 100 000 pa ye. So ou just bezwen panse gran. Li lè li tan pou retire tèt ou nan bagay. Oh, m gen kèlke moun, m pral vann ti kremas, ou al vann sèlman moun nan zòn ou an kremas. Bagay pòv. An nou mete nan tèt nou, m pral fè kremas, m ap bati yon store pou kremas mwen, epi m ap brand kremas la, se pou m fè marketing le monde entier, se pou tout nasyon achte l nan men m. Pou ki rezon ke m bwè Coca-Cola? Se pou Ayisyen li ye? Se Ayisyen fè l? Pou ki rezon ke m ap bwè kou de seri de gwo, gwo, gwo bagay? Se pou Ayisyen yo ye? Se lòt nasyon fè l epi yo target nou, yo vann nou. Konsa nou pa kapab fè a tou. Nou kapab target yo, nou vann li. Nou bezwen fè bagay yo gran. Nou pa panse gran. Nou panse, wi, wi, m ta renmen vann de twa grenn kremas tankou m. Non, brother pa m. Everybody wanna taste it. Lòt nasyon ta renmen goute l. Why don't you do something big? Let's do something big and change our situation. Gade Sèvo te. Bagay ekstraòdinè. Sèvo te ap vann toupatou nan tout kwen. 305 846 96 46, I sell so much Sèvo te. It's nothing else but greatness. I'm just very happy. So, si m te panse menm jan avèk Ayisyen, m t ap di w sa, ok. Sèvo te, yon bagay men m ta dwe kenbe la, men m vann kèlke, petèt kouzin mwen yo. Kouzin ou p ap achte te? No, it's not like that. Fuck kouzin. Fuck kouzin, fuck kouzen, fuck brother, fuck sister. Now, what I care about is I wanna target real people that have money, man. I wanna target people that wanna pay me. Kouzin mwen di, kouz, ou ka ban mwen pou 5 dola, kouz. Kè de la pal diablo, kouzin. Now, moun ke m ta renmen target, m ta renmen target real people that wanna pay me, right? So, let's target people, man, that needs the product and pay us for what they got from the product. Anpil moun ta renmen goute yon pwodui ke petèt ou genyen, petèt yon pwodui ou pa menm genyen, petèt yon lòt moun genyen pwodui sa. 305 846 96 46, 305 846 96 46, se te nimewo telefòn mwen. Rele m kounya la, vin chanje sitiyasyon. Se te yon plezi pou m te la ansanm avèk ou, guys. Mèsi anpil. Orevwa. Bye bye. Mase! Siksè! Allah Akbar, walhamdulillah. So, se te yon plezi. I don't wanna go. Bye bye, guys. I'm just happy. I wanted to do a revision de sa jodi a. Men demen si nou kapab fè yon revizyon de sa pou nou kapab prepare nou. Mèsi anpil, guys. Se te yon plezi. I just love it, man. I'm happy. Konbyen moun ki kontan ke mwen menm? I'm just happy. Rele m nan 305 846 96 46, 305 846 96 46, 305 846 96 46. Rele m kounya la. Epi vin pran yon training, epi n ap bati store pou ou, tout bagay nèt enkli, epi pwodui enkli, nou fè rechèch du marché, ou pa bezwen al tweete, everything included. Epi nou mete yon ide dèyè biznis lan pou al fè siksè. Se te yon plezi, guys, kenbe la pa lage, masif siksè. Yes! Boo! Oh, m chanje chèz mwen an, m chanje chèz ofis lakay la. M mete gwo couch sa, paske li plis dous bagay sa yo. M mete sa la. M pa chita nan chèz computer ankò. M pa renmen chèz computer ankò. In fact, m pa renmen chèz computer ankò. Yo fè senti w fè mal. I don't I like this one better, so this is the couch chair. I'm ready for it. Kenbe la pa lage, guys. Orevwa, mèsi anpil. Bye bye. Masif siksè.